Ayiti mwen vle a, se yon Ayiti kote ke tout sa ki bazik yo pa oblije liks. M kapab di Ayiti ke mwen vle a, nou vle a tou, se yon Ayiti kote ke ap gen plis ankadreman pou jèn. Ayiti mwen vle a, se yon Ayiti kote chak Ayisyen pa pran responsablite yo. Kote lajistis va fè travay li. Yon Ayiti kote sistèm sanitè lan, gen moun k ap envesti ladan l. Ayiti ke m vle a, mwen ta renmen demen pou lekòl timoun yo, yo gratwi. Pou jèn yo sispann kite peyi a, pou Leta, gouvènman pran responsablite l pou l kreye dè zanplwa. Se yon enplikasyon de tout sa zansèt nou yo te mouri kite pou nou, ki te fè nou viv kòm pèp e jwenn respè nou patou dan lemonn. Nou ta renmen peyi a se yon peyi ki rebwaze yon lòt peyi. Se an kèlke sòt sa ki Ayiti ke nou menm n ap swete genyen detanzantan an e nou swete ki rive vrèman.